Bonjou, bonswa, selon de lè w ap gade videyo sa, se sèvitè pa w la, Manji Pa. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou kote mwen vin di w sispann pale anpil, sispann plenyen. Ouvè Bib ou ansanm avè m lan Egzòd 14, vèsè 13, 14 la. Moyiz reponn pèp la, li di, Nou pa bezwen pè. Pran kouraj. Louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun peyi Lejip sa yo nou wè jodi a, nou pap janm wè yo ankò. Vèsè 14 la pou n fini, li di, Senyè ap goumen pou nou, nou menm, poze san nou. Jodi a m vin di w, piga w fè menm jan avèk pèp Izrayèl ki te nan dezè a epi yo t ap plenyen bay Moyiz, di Moyiz, Pito yo te kite yo ap travay pou pèp ejipsyen an, paske yo te ka jwenn ti bagay pou yo manje e yo te ka jwenn ti kote pou yo dòmi. Anpil fwa, delivrans nou nan de pla men Bondye. Men, nou plenyen twòp, nou doute, sa te oblije bloke benediksyon nou yo. M vin di w zanmi m, si w pa aprann fè silans, si w pa sispann plenyen, L ap vrèman difisil pou w beni. Jan pa t jwenn revelasyon nan plenyen, se nan silans Jezi te ouvè zye l pou l wè tout sa k t al pase nèt. Pòl ak Silas ki te nan prizon, yo t ap soufri. Yo pa t jwenn deliberasyon nan plenyen, men yo te jwenn li pandan yo t ap adore e lapriyè. M challenge nou fè silans e sispann plenyen. Li enpòtan pou n lapriyè. Depi se moun k ap lapriyè, depi se moun k ap bay Bondye glwa onè li menm sèl merite, p ap janm wont. Se tou nòmal pou gen lanbisyon, se tou nòmal pou ògeye, se tou nòmal pou rayisab, se tou nòmal, ou konprann, E pou gen tout sa k pa bon. Se tou nòmal pou fè jalouzi, pou chaje avèk ògèy. Lè w wè yon frè w ap byen pase nan levanjil, lè w wè yon frè w ap beni, lè w wè yon frè w chaje avèk onksyon, chaje ak gras de Dye nan lavi l. Frè w wè ki chaje ak benediksyon, ki chaje avèk gras la. Ou konn sa l fè? Mache sal sou moun. Antanke kretyen, fè yo blasfeme levanjil, di gad on kretyen kap soufri, gad on kretyen eske Bondye pa wèl? Se pa Bondye ki pa wèw. Lan pozisyon w ye an, chak lè satan vizite w li jwenn ou lan tripotay, li jwenn ou ap vòlè afè moun, li jwenn ou ap bay manti, li jwenn ou lan mannèv. Se sa fè ou pa ka grandi, se sa fè wap soufri konsa. M challenge ou, fè silans ret lan lapriyè, kite tripotay, kite pale anpil, epi Bondye ap pase ansanm avèk ou. Nou pran plezi nou lan jije moun, veye afè moun. Ou konprann sa m di w lan? E m ap di nou sa sensèman, moun pa fè levanjil pou moun, moun pa kretyen pou moun. Paske Jezikri di, manman m, papa m, frè m, sè m, se moun ki vle fè volonte Bondye. M ap di w yon bagay ki enpòtan, si w pa dakò swiv lapawòl, si w pa dakò swiv Jezikri, si e lòm w ap swiv, ou mèt kite levanjil. Ou pa bezwen al legliz ankò. Paske lè moun nan ap fè detay li, lè l ap fè tout sa k pa bon, mwen menm espesyalman sa pa fè m may, sa pa deranje m. Ou konn poukisa? Paske l gen yon ènmi dèyè tèt li k ap fè l fè tout zak malonèt. si l pa chache Bondye, si l pa gen Sentespri Bondye anndan l, ki pou fè yon netwayaj, ki pou di l konsa, wè sa, sa pa pou ou, ou pa ka met men w ladan l. Wè jèn fi sa, ou pa ka grate pla men l, paske sa e pa madanm pa w li ye. Wè sa, ou pa ka ladan l. Wè sa, se mannèv li ye. Si w pa gen Sentespri Bondye anndan w, ou p ap janm konnen si w ap mal aji, si w ap mal vire. Ou konprann sa m di w la? Gen yon pakèt òm de Dye, yon pakèt fanm de Dye, ou konprann sa m di w lan, ki avèk Bib nan men yo, ki gen lapawòl, men malerezman yo pa swiv lapawòl, yo pa respekte lapawòl, yo pa swiv Jezikri, yo pa kretyen. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, si se sou moun sa w ap gade ou kòve. Mwen menm mwen vin di w, mande Bondye pou l ouvè zye espirityèl ou, pou l ouvè zòrèy espirityèl ou, pou l ba w don de disèneman pou w kapab konnen lè yon moun sou mannèv. But, e pa pou w al pale l mal non, pou lapriyè pou li. Mwen menm se yon jenn gason, m konn tout moun ki pale m mal, tout moun k ap vole monte, tout moun sèl objektif se priye pou yo pou Bondye chanje yo. Menm jan m te di nan videyo pase a, si yo pa chanje Bondye ap pete fyèl yo. Swiv. Malè avèk moun ki fè woy woy lan tonbe legliz. Mwen vin di w atansyon, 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 atansyon. Si malè an pandje pou moun k ap fè woy woy legliz la, ou menm ki gen Bib lan men w, ann chanje. Mwen menm ansanm avè w li enpòtan pou nou li Bib nou pou nou wè kisa Bondye vle, ki plan ke l genyen sou lavi nou. Otomatikman, mwen menm ansanm avè w, nou swiv Jezikri, nou fèmen zye nou sou tout bagay, nou kite vi zye nou fikse sou Bondye nou an, gen detay nou p ap tonbe ladan l. Sa e bagay ki regade moun nan ki gen Bib lan men l ki pa vle fè levanjil. Ou konprann sa m di w la? Paske li gen pou l peye pou sa. Paske Bib ki nan men nou an di konsa, salè peche an e lamò l ye. Bon, moun nan gen dwa ap mache, li mouri deja. Zanmi, pou yon vrè kretyen, ou dwe soud, ou dwe avèg, ou dwe bèbè. But, m ap esplike w. Depi se plan Satan, depi se sa Satan vin mete devan zye w pou w ka gade, depi se sa l vin mete pou w ka tande, depi se sa l vin mete pou w ka pale, ou dwe soud, ou dwe avèg, ou dwe bèbè. Se pa sa w p ap beni. Gen anpil nan nou, Bondye ap byen itilize nou, chaje avèk gras. Lè Satan gade l di, Woo, bon, m pral tcheke. Yo gen zye, yo gen zòrèy, yo gen bouch. M pral wè. Epi li vin tante w avèk yon bèl jèn fi, ou gade, ou echwe. Epi l vin lage yon tripotay nan zòrèy ou, ou tande, ou echwe. Epi l vin lage yon bagay, ou pale, ou echwe. Se sa fè gen yon pakèt jèn fi, yon pakèt jèn gason ki pa ka grandi. Otomatikman w ap pale, w ap gade, w ap tande, epi Satan kouri ansanm avè w. M vin di w pou fwaye w ka grandi, sispann gade, sispann tande, sispann pale. Depi se bagay ki pa agreyab a Dye, depi se pa bagay k ap fè Bondye plezi, se pa bagay k ap fè Bondye kontan, se pa bagay k ap beni w, kouri lwen de yo, paske bagay sa yo ap anpeche nou viv. Lè w gade w ap wè fwaye w ap voltije, ap kraze, ap gen deblozay, se paske w pa fikse je w sou Bondye, ou gade twòp bagay, ou tande twòp bagay, ou pale twòp bagay ki pa agreyab a Dye, ki pa pou kretyen. Sa vle di, m vin pale ansanm avè nou nan videyo sa espesyalman de sa. Ann sispann plenyen, ann sispann. Adore oubyen w ap preche levanjil anba gras, anba onksyon Bondye, ènmi an pa kontan. Epi tout moun ki bò kote w yo, depi yo pa kretyen, yo p ap kontan. Se sa k fè, Pa rayi moun ki bò kote w lan lè w wè l ap ba w move jan, lè w wè l anraje, lè w wè ògèy, lanbisyon anvayi. Avè m. Mwen son lyon ki fèk soti lan gadri. Bondye mete m deyò se pou m.